Fontamara epi apèn nou rive zòn pòt la epi nou wè sitiyasyon an jan w wè l ye la. Donk, e bon, m pa kwè nou ka di plis, sof ke nou ta swete otorite yo pran dè mezi pou sa, pou anpeche sa rive. Kòman Fontamara ye? E bon, m pa ka di w paske sa pa t kòmanse, se lè n rive nan zòn sa nou wè sitiyasyon konsa. Donk, annatandan nou poko konn ki jan Fontamara ye. Ou pase Riyèl Alèt, kòman Riyèl Alèt ye? Egzakteman, se toujou menm sitiyasyon. Ki bò ou menm? E sa m ap voye pou otorite yo, e pou yo ta pran dè mezi, ou konprann, e anfèt, dè enfrastrikti, e pou evite jan de bagay sa yo rive, ou konprann sa m vle di w lan. Ou panse se kanal yo pa. Evite, ou konprann, pou kanal yo pa bouche ankò, ou konprann sa m vle di w lan, epi pou n pa, alò, pou n pa tonbe nan sa nou ye an. Mesye, nou pa nan afè videyo non mesye. M sou fè sa m ye, ki bagay sa? L al lage sou bagay TikTok sa. Men kay mwen wi, dlo wi k anvayi m, dlo k anvayi m, men kòman lòt moun ye la. Dlo. Dlo, bon dlo t antre deja la, l bwote tout afè m la, tout bagay mwen nèt m pèdi. La e ri Fleury Battier, koridò John. La rele. Ri Fleury Battier. Nou wè lakay ou inonde, ki di nou kòman sa ye? Ah, pa gen mwayen, pa gen posiblite menm. Dlo moute kabann, bay nou ale, sa nou pran, nou pran. Depi w tande lapli, nou pa kab dòmi anyen, nou pa kab. Moman konbyen timoun ki ap viv nan kay sa? Ah, nou 5 ti, 5 timoun, 3 gran. Bon, men manman m, manman m ti granmoun li ye dèyè a, li ye la kay on moun. Depi w tande lapli fè panm, pa gen lavi. Mwen t manman, mwen t papa. Gen de inonde, gen youn. Anndan kay la pou ta wè. Kabann nan prè premye kabann nan glise nèt. Men, sa bagay nou gade, kote nou gade, kote Ayisyen k ap viv la menm? La se ri Koridò John. Se premye fwa la inonde oubyen? Monchè, apre 10 jiyè 87, sa fè dezyèm fwa, men e pa inonde sèlman moun bò isit gen pou inonde. So leta pa prezan menm. So majistra vòlè, so ekip vòlè k ap dirije peyi a, pa gen moun k ap dirije Ayiti. So ekip kriminèl ou ekip mechan. Nèg yo konn tout sa pou yo ta fè pou yo sove peyi a. Kisa w panse ki koz zòn nan inonde nan nivo sa? Monchè, nèg yo pa kanalize dlo a. Nèg yo kite yon bradchèn san netwaye. Nèg yo pa janm fè anyen. Gen Louis Kenton, Kenton Louis. Kenton konnen mwen, Kenton rekonèt mwen, menm konn fè politik a Kenton. Nèg Fontamara. Sou prezidan CNE. Ou pa ka kite pòtay eta sa. Dlo. Se yon bagay, si w pa sòti pòtay la, se yon bagay enfra-imèn li ye. Se yon bagay, moun bò isit, se bagay povrete ekstrèm y ap viv. Moun pa viv konsa. Mache ti bèk mwen nan do m chaje tout pyès mwen t ladann. Pa ede m pa gen pyès y ap touye m nan lari a. N ap viv menm paske gade yon maten yon lapli tonbe, gad dlo anvayi kay nou, nou pa ka sòti, nou pa ka fè wonn pòt. Dlo anvayi nou gade. Menm sòti pa ka sòti. Se pou la premyè fwa zòn sa li menm li inonde? Plizyè fwa. Men ki preparasyon ke nou te fè pa rapò avèk premye fwa ke zòn nan te inonde? Gade, nou moute ti mi pou dlo a janbe mi an. Gade. Nou wè w kouche nan dlo a wi manman, kòman sa ye? Ah, mwen, sa pa bon, sa pa bon pou nou menm, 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 nan pòtay Leyogàn, sitou lakou kokoye sa. Lakou kokoye sa, sa pa bon pou nou menm, menm, n ap andire pou yon ti lapli tonbe, e sa n ap, se konsa n andire l. Chak ti lapli tonbe, tout sa m te genyen, tout gaspiye nèt nan dlo, e pa premye fwa l pase la konsa. Tout sa m te, tout sa nou te genyen gaspiye nèt nan dlo. Sa la e pou yon pitit mwen, pa m nan pi wo a la, dlo pran tout sa m te genyen. Mwen, m se yon moun malad m ye, m pa ka viv nan dlo a. M pa konn sa pou m fè ankò, m pa konn sa. Men kijan ou konte mete dlo sa yo deyò? Paske m wè kay la inonde nèt. Nou pa gen yon moun ki pou ede nou nan anyen. E tout pwoblèm nan sa, pa gen yon moun pou ede nou nan anyen. Sa k koz ki mete nou nan tout pwoblèm sa? E ravin yo k pa netwaye. Kounye a fatra bouche yo, lè lapli tonbe, kenenpòt ti lapli k tonbe epi yo anvayi, e ban nou yo anvayi bò isit la, kounye a pa gen kote pou yo.